ou konn Carlita lontan, e ke Carlita se mari m. Sè m ou pa wè nan zye w sè m. Bon, si te gon moun m te ka fè mari m, m ta plis fè w fè mari m wi ke Carlita. Ou plis sanble mari m wi ke Carlita. Bon, m pi renmen w kòm mari m ke Carlita sè m. Paske ou plis sanble mari m sè m. Mwen ou pi ka fè mari m. Paske lè m ap gade w, jan w chèch lan la, ou ka byen gouye sou vant mwen. Ou ka byen danse sou vant mwen. Ou ka fè m anpil bagay, Christie. Pa met Carlita nan zen w, tande sè m. Pa met Carlita nan zen w. W ap foure Carlita nan zen w. DJ, fò w poze w menm. Fò w poze, DJ. Pa vin gate san m la. Pa nève m. Pandan m ap pale avèk Christelle Etienne Christie sa, ki bloke m tout kote an la, kite m pale avèk zo mangay kola sèk sa. Oh oh. Epi medya k ap ekri m vin mande m zen, pa ekri m mande m zen tande, m pa machann zen, m pa machann pwason. Si nou bezwen zen, konn kiyès pou n al mande zen. Moun yo te woule an, tande. Fanm yo woule, fè je l, yo woule fanm nan nan farin, se li pou n al mande zen. Mwen m pa konn zen mwen menm. M pa konn fè zen, m pa fout konn zen, pa mande m zen. E mwen yo te woule a, e mwen yo bat la. Vagabon bat fanm nan, yo bat li pou lòd. Respekte gason ayisyen. Ou wè m t ap pran pou ou, kounye a, ou di se bòz m bezwen fè sou tèt ou, se yit m bezwen fè sou tèt ou. Eben yo bat ou pou respekte gason. Respekte gason. Ou pa respekte gason twòp. Bon yo fèk kare bat ou sè m. E sa fè w pa gwosè a wi sè m. Ou pa ka gra. Ou p ap gra. Tonnè, pa enève m, ou pa ka gra sè m, twòp baton sè m, oh podyab. Epi fi a di m li pral kontakte avoka l. Ou gen avoka sè m? Kiyès ki avoka w lan la? Hein? Nèg ki te woule w nan farin nan? Nèg ki manke pete zye w lan e li k avoka w sè m? Vagabon ki te manke tiye w lan? Akrena. Li te gentan gen avoka pou l al rele. Ebyen m ap tann avoka a tande. Ratchèfè ke vous êtes. Ratchèfè ke vous êtes kote Natacha. M ap tann avoka sè m. Tande. Menm laji de fèy a fè m byen chita ap tann ou. M ap tann ou a tout avoka. Di avoka lè l vini fò l ka genyen 5 fo bagay pou l plumen m ansanm avèk ou sè m. Paske si avoka la pa mache prese, pa mache pare sè m, nou p ap ka moute sou resif mwen. Ou tande sè m? Ou te gentan gen avoka tou sè m. Pou yo te ka di w atis, pou yo te ka di w artista. Ou gen avoka, avoka kisa? Ou te gen avoka konsa epi vagabon sa ap bat ou konsa? Hein? Sè m, ban m zen an sè m. Ann bay blag kounya, ann pale pawòl serye. Kòman yo bat ou a la sè m? Kòman w fè kite yo bat ou la? Hein? Kounya ooh ou pat ka kouri sèm pat gen sofa pou te kache anba sofa anba salon an e pou te kache sèm ou pat sipoze kite yon nèg bat ou nan eta sa ah mezanmi sa pa bèl mwen lè yo bat mwen m kouri wi sèm kouri m kache sèm pa bezwen di w met kòm deyò pa kite vagabon vin bat mwen oh oh yon bouzen pwofesyonèl mwen ye yon gran bouzen ke m ye pou m kite vagabon vin bat mwen. Sèm ou pa sipoze fè sa sèm fò kache tande next time Christie ou sipoze kache manman pa kite yo bat ou konsa cheri oh oh evre ebyen cheri foto a lage ou wè foto a lage se video a kap lage lòt semèn video kote ou te kouche sou do wap moutre zye an tande epa nan seramik lan sèm epa nan seramik ou te tonbe seramik lan sèm pandan te gen lapui ou tap kouri epa sa humm video an sèm. Lòt semèn yap poste yap pibliye yo tou sèm. On bòz kòm son bòz sèm. Oh bòz sa bèl. M renmen ti bòz sa. Bòz sa m santi m ta pran de tanzantan m pran on ti bòz, on ti kokayin, de tanzantan m ta pran on ti kal ladann sèm. M renmen jan w tonbe an. M renmen anpil sèm. Ou byen tonbe. M genlè pral bat pou m tonbe konsa tou wi next time. Ou konprann sèm. Christie, nou pa ka gen pwoblèm sèm, nou pa ka gen kont. Nèg sa fò prete m li tou, paske ou konnen m renmen lè gason bat mwen. Yo pat sipoze bat ou nan eta sa, yo te sipoze gonfle sa anndan vant ou. Gonfle sa anndan vant ou. Konprann? Yo pat sipoze bat ou nan eta sa. Omwen l te ka kòmsi kase kèk kòt ou. Men baton kòmsi pou rive nan nivo anba zye sa, li twòp sèm. That's too much. Ah, m pa renmen sa. Mesye sa antre nan box mwen, vin DM mwen tande. Pou bat mwen tou sèm. Frèm pa konn sa w ye an. Paske m renmen jan w bat fanm. Ta renmen w bat mwen konsa tou. Konprann? Jan w bat dam nan, ou fè l respekte gason. M konprann wi. Wi, paske manzè yon ti jan awoyo sou rezo yo. Ou fè l poze. M ka konprann sa. L ap poze pou 2 semèn. Apre sa l ap rekòmanse ankò wi. Fanm nan ap tounen pi rèd sou entènèt la. Enben sèm pandan w tounen an, ou pran kèk bwa kanmenm. Ou pran kèk bwa. Men sa fè m mal paske w se fanm parèy mwen, m pa ka ri nan malè fanm pa. Timoun, m genlè sou paske m pa ka ri nan malè fanm parèy mwen. Konnen w fanm li ye, e se yon fanm ke m ye. Lè yo bat yon fanm, m sipoze plere. Fò m ri. Ou konprann? Gen de bagay ki fè m mal. Men lè ou fè m mal konsa, m sipoze plere pou Christy. I'm sorry. I'm so sorry, Christy. I'm sorry, Christy. I'm sorry for you. Men ou pran baton an nèt, sè m. Yo woule w nèt, sè m. Yo woule w nèt, a. Vle, vle ou pa vle, ve ou pa, ke l'on veuille ou non, yo woule w! Kon di Natacha, yo woule w. Yo woule w byen. Yo woule w pou lòd, sè m. W ap kite fè frekan a gason. W ap kite. M ap kite. M pa konn sa l te fè. Kisa sa w te fè? Frekansite w te fè a nèg la oubyen bouzon w fè sou li, sè m? M pa kwè w t ap fè bouzon. Yon bèl timoun tankou w, trè seksi, trè plat. Menm si w pa gen devan, w pa gen dèyè, men bèl timoun ke w ye, sè m. Ou konprann? Toujou ta rele avoka pou moun. Ebyen, vin rele avoka la. Enhen. Si se te Fednaelle mwen ye la, jodi a m t ap lapide l. Ou t ap lage foto l. Ou t ap lage tout videyo Fedna si se te ti Fednaelle mwen an. Ebyen, cheri, yo kenbe w. Yo kenbe w sou entènèt lan, sè m. Manti, e blag m ap fè, sè m. Yo kenbe w, sè m. Pa melanje Fedna m nan, mezanmi. Fedna m nan pa nan zen. Enhen, kounye a se ou yo pran, sè m. Yo pran w la men dan le sak. Enhen, nou t ap anraje sou malerèz lan la. Nou konnen malerèz lan pa gen po do li menm. Malerèz lan pa ka gouye anba nou. Ou t ap kòmanse bay ti pwen la, se te Fedna. Ou t ap bay ti pwen, lage ti pwen. Voye estati. W ap gentan lage, sè m. Wè jan l pa dout, sè m. Wè jan l pa dout, sè m. Tou ou ta rele avoka. Avoka kisa? Avoka kisa ou t ap rele an la, sè m? Ebyen, m ap tann avoka wi, sè m. Pase pa mwen sèlman ki te poste l. Plen medya ki te poste l. Plen moun ki te poste l. Fò w ta rele tout moun sa yo t nan leta. Fò w ta leve bonè. Kon di fi a di. Fò w ta leve bonè, sè m. Ou konprann? M ap tann avoka. Di avoka w la, lè l ap rele m nan leta, nan jijman, fè m konnen, fè m pa, pou m ka pare m. Paske mwen genyen kèk branch alonj, fò m penyen pwèl mwen dabò. Fò m fè 5, 5, 5, 5, 5 branch alonj. M ap penyen ti kouri. M ap penyen pwèl nan devan m avèk ti kouri lè sa. Pou m fè 5 très ladan l. Pou m rive. Pou m ateri nan kot. Nan kot w ap rele m sè m? Èske se kot? Fè m konnen si se kot pou m ka prepare m pi byen. Ayiti pa gen kot? An oke. Mèsi. M panse Ayiti te gen kot ladan l. Fanm nan di l p ap ban m yit lan. Yit kisa? Bon Carlita ki t ap ba w yit nan Marival ou t ap bay yit kisa w gen la? Yo pete je bouzen an. On moun ki di sa pa. Yo pete je bouzen an wi. Yo pete je bouzen an. Jan nou di anba live lan se sa yo fè fanm nan. Enhen. Antouka cheri nou pa ka gen diskisyon nou pa ka gen kont sèm. Se enjoy n ap enjoy nou, se trip n ap trip sèm, nou se 2 jèn, ou konprann. So baby, an nou kolabore. E mwen menm m pa renmen kòmsi pou yo fè vyolans sou fanm, m pa renmen lè yo bat fanm, m pa renmen lè yo abize de fanm. Men ou menm, ou te merite yon ti baton tou piti, menm si se pa anpil. Tou peti, tou peti, tou peti. Pou pa refè sa ankò. Ou konprann? M pa kwè w ap fè sa ankò, cheri. Epi pa branche sou mwen non, cheri. Pa branche sou mwen non. W ap branche move moun wi, baby. Tande? Se pa tout longè m sa. Mh. Se pa tout longè m sa, cheri. Tande, pa branche sou mwen paske ou ka panse ou ka moute sou mwen. Ou ka moute sou tout moun sou entènèt lan, sof sou Tati Neyou. Tande, baby. Sof sou mwen ou pa ka moute mal. Ou ka moute sou tout moun mal. Pa moute sou mwen mal epi pa moute sou Carlita mal. Paske si w moute sou Carlita mal, se avè m w ap jwenn. Paske Carlita se yon ti inosan l ye. Carlita pa t ban m foto. Carlita pa t ban m anyen pou m te poste. Tande! Medya k te gen foto yo, medya k te gen videyo yo, makrèl parèy ou. Kòm ou gwo iPhone, iPhone 15 ki nan men w lan sèm, e pa yon 15, paske tout jounen men yon kamera, 3 kamera konsa, 5 kamera, yon 15 li ye sèm. Oh oh. Depi moun yo gon ti iPhone, se konsa, se konsa, se, e mwen k pa gen iPhone nan, sa w voye m fè sèm? Al chache yon nèg bat mwen tou pou m ka gen yon iPhone? Fè m konnen sèm. Hein, fè m konnen. Mezanmi fanatik yo, se t on plezi tande pou m te la ansanm avèk nou. Di fi a m ap tann li avèk leta ayisyen oubyen leta ameriken l ap rele pou mwen an. Avyon prive, elikoptè prive l ap voye pran m nan. Di l m ap tann li cheri. M ap tann li. Tande? M ap tann ou Christie. Si devan w plen men w, je t'attends ma chérie. Tande baby? You know I love you so much. You know I love you, I love you, I love you so much. Kiyès k ap rele m konsa an? Ki moun k ap rele m konsa an? Moun nan pa rele m. Pa distòb mwen la. M ap jere yon lòt zen kounya la, pa distòb mwen. Epi gen anpil moun, ban m di nou nou menm, moun k ap pran pou li yo, epi k ap joure m yo, ban m di nou byen. Mwen se yon atis menm jan avèk fanm nan. Yo woule fanm nan, nan farin. M pa konn si nan kisa yo woule l. Lè m wè foto an, sa fè m mal. M di, a, si yo woule fanm nan konsa, epi fanm nan ap sere zen an, si yo te pete je l, nou ta pral di, o, pa gen kolaborasyon, atis sinema yo pa kolabore, gade yo manke tiye Christie la, nou pa di anyen, nou pa pote sipò nou, nou pa pote èd pa nou. M pote èd pa m, sè m. Se jistis m ka mande pou ou. M mande jistis pou ou, sè m. Men si m te jwenn nèg la tou, m t ap fout li kèk bif, sè m. Ou konprann? So se sèl sa m ka fè pou ou, cheri. Yo woule w nan farin, fò n aksepte ke yo woule w nan farin. Ou konprann? M salye 500 konbyen moun ki anba live lan la. Bonsoir! Tag fanm nan pou mwen. Menm si l bloke m, men m konnen l ap gade m sou lòt paj. Mon amour, ou wè next time, pa fè sa. Kache, kouri. Rele anmwe, au secours! M konnen w konn pale fransè cheri. Met fransè w deyò, tande. Paske sa pa ka fèt. Nan tan sa ke n ap viv lan la, yo pa ka ap woule w sè m. M pa vle pou yo woule w bebe. M pa renmen sa. E atis mwen w ye, ou konprann? Se amerikèn pa m ou ye paske gen de abiman w ap ban mwen e bagay amerikèn. Men zo bouda w, men machwè w, men bèk ou pa gen devan, ou pa gen dèyè, w ap toukoutouk soukoutap, zoukoutouk zoukoutap. Gon mesye kokobe m konn wè nan lari Pòtoprens ki pa gen de pye l lanvè, li sanble avè w sè m. Trè sanble avè w sè m. Konprann? Sa vle di nou pa ka nan kont. Ann ini nou pou nou fè yon sèl. Men nèg sa fò w prete m li pou l bat mwen, tande. Paske m ta renmen nèg sa pete zye m tou pou m ka di ke m sot tonbe sou yon glasi oubyen m sot tonbe tou sou yon seramik. Kòm s on bòz li ye. Paske foto a e pa ou menm non, se jumèl ou. Kòm ou di s on bòz mwen fè sou ou cheri. Men moun entènèt wè ou cheri. Yo wè anba w. Enhen moun yo wè w sè m. Tande. Yo wè w sè m. Peste! Petite peste que tu es! Kite bouda moun yo an repo sou entènèt lan. Jere bagay ou, jere biznis ou. Rizèz que tu es! Jere afè w sè m. Tande sè m. Jere afè w. Bon si m ta di sa w. Ayayay. Sa se yon lòt zen m ap jere, m jere zen sa sè m. Tande? M jere zen sa. Men si w pèsiste w ap ban m dwèt, w ap ban m dwèt konsa sè m. M ap lage voice deyò sè m. M ap met voice deyò manman. E si m mete voice deyò l p ap bon pou ou sè m. Ah. Pa ban m dwèt non sè m. Gen kèk tan m pa menm janm voye sè m. Si w fè m voye l p ap bon pou ou non sè m. Tande sè cheri. Ann fè bagay yo step by step, slowly cheri. Slowly. Pa chache m kont. Pa chache m kont non Christie. Li p ap bon pou ou sè m. Li p ap bon pou ou. Epi fanatik yo m espere ke nou anfòm. Zenyèz mwen yo. 500 konbyen moun gentan moute anba live la la? Men mwen si tan moute anba live la la. M ap pale avèk chofè mwen. Nou konprann? M genlè pral fè chofè a woule m nan farin tou. Paske chofè a m santi l gon gwo ponyèt. Li ka woule m nan farin. Nou konprann? Se sa. Lè w se yon zuzu menm jan avèk mwen menm avèk Christie, w a konprann. E pa zuzu w rele tèt ou. Ebyen yo woule w pou zuzu. Kite zuzu pou yo pa woule w ankò sè m. Ou zuzu twòp fò yo ta woule w cheri. Oh oh. Oh kòman w ta zuzu konsa. Mwen menm an masisi ansyèn masisi ka madan kolo k ap jwe pèch a madan kolo m pa zuzu. W annik vini ou zuzu. Nan kisa w ta zuzu konsa cheri? Hein sa w kòman w ta zuzu konsa sè m? Yo mete dlo nan diven w manman. Ah. Yo mete dlo nan diven w sè m. Mwen menm ba w sa kòm challenge. Kòm ou di s on buzz, kòm ou di s on hit, moute live sè m. Pa moute avèk linèt a chapo non sè m. Moute live a zye w kale konsa pou w ap gade m. Moute live sè m. E pa yon zen katèl, e pa yon buzz, e pa hit m ap chache fè sou tèt ou. Ebyen moute. Vin rektifye sa cheri. Poukisa Tatine yo t ap chache fè yon zen sou do la, yon buzz sou do. E sou YouTube mwen fè y ap peye m pou sa? Se sou kisa? Instagram ap peye m? Pou kisa la? Bon tout fanatik yo konnen m. Tout moun konn Tatine yo. Kiyès ki pa konnen m? E ou ki ta pral ban m hit? Hit kisa w ta pral ban mwen la? Hit pou fè vakabon bat mwen tou woule m nan farin pete je m? Ki hit ou ta pral ban mwen la? Fè nèg bat mwen? Hein sè m? Ki hit ou ta ban mwen la? Humm. Sè m. Wouyy! Moun entènèt yo pa kapab ankò non. Moun entènèt yo santi yo sirpase ansanm avèk ou sè m. Twòp bagay. Bat pou fini Marival la. Konnen w pèdi Carlita nan Marival. Bat pou fini Marival la. M pa konn si e nèg ki te woule w nan farin nan w ap abiye met perik nan tèt li pou fè l fini Marival la pou ou. Fini Marival la. Tande sè m. Al fini ti tèt feyton w. Bay fanatik ou yo lanmou, enjoy avèk fanatik ou yo sèm. Sispann emerde moun sou entènèt lan la tande. Ase la mwen m kòmanse fatige avèw sèm. Tande m fatige. Mwen fatige baby. Epi tou m tande w di w pap reponn live, fò w reponn cheri. Fò w reponn fanatik yo. Paske fanatik yo ou kite yo nan konfizyon. E mwen k ap pote ti bagay pou yo de tanzantan. Fò w vin pale sèm. Fò w pale. Oh oh. Fò w pale, fò w vin demanti m. Toutotan w pa ka moute live la cheri, ou poko ka demanti m non. Ou poko ka demanti m cheri. Fò w vin demanti m. Kòm Tatine ou se manti l ap fè sou ou cheri. Kòm Tatine ou cheri se yon hit l ap chache sou do w. Fò w vin demanti m baby. A fi sa gen l ap kale je langèt li nan je m nan lari a la konsa ou menm. Pran mari w. Moun k ap mache pran mari moun yo bò y ap woule yo la kase tèt yo, pete je yo. M pa pran mari moun non. Ou wè si w te gen yon grenn mari menm jan avè m sè m yo pa t ap bat ou sè m. Jan m konnen fi a bon timoun. On buzz yo fè sou ou sè m, on rumeur wi. Pou nou fè on gwo buzz konsa sou tifi an. Si se pou l te lage foto Milova, li t ap fè l, lòl, men sa k ta tine yo a. Ou konprann sè m? Se pou l te lage foto la. M pa vin pran zen pou moun la non, pa vin nonmen lòt moun anba live mwen non, tande. Pa pale m de Milova, Milo krèk, Milo moun. Pa lonmen moun non moun anba live la la, tande. M ap jere zen m avèk Christy, kite m jere zen m pa t nan zen lòt moun. Apa n ap kraze ti vit machin nan mwen nou menm. Ti retwovizè a. Pa vin kraze l mwen la non lasosyete. Ti retwovizè machin nan mwen tete m ap monte anba kou m. M pa konn kot tete sa prale li menm. Ou konnen w pa natirèl deja ret anba tande ou menm. Talè yo vin mete pou mwen la vin fè Christy pran ti foto tete m pibliye di men kot tete m vide mwen menm si ou pap jwenn anyen sou mwen pou w vide sou mwen sou entènèt lan sè m. M pral veye zo m sou entènèt la avè w paske m konnen si m fè w erè ou ap chache m pou w lage m sou entènèt lan sè m. Bon men m plimen m pap plimen. Oh Apa w ap joure m? M pa gen anyen avè w non Darline. Oh Milova sè m. Bon m ap pran pou ou epi w ap mete mwen Milova. Sè m, mwen di konsa si se te pou yo poste foto pa w sou entènèt yo t ap kouri vin pran se sa m di sè m. Apa w ap mete pou mwen Milova? Milova m pa di anyen mal non sè m. E pou ou m ap pran w manman. Si e pou yo te poste foto w, pou yo te lage zen w, tout moun t ap kouri lage zen pa w sè m. Ou konnen w pa gen bon do. Ou konnen w pa gen bon do sè m. Se sa m di sè m. M pa di anyen pou pran ti tèt do m sè m. Oh. Mande w padon sè m. Oh oh. Kisa k te gentan gen la w ap mete pou mwen an Milova? E pa anyen m di sè m. E pou ou m ap pran sè m. E pou w ap mete pou mwen konsa? Ou byen fèt sè m. M ap pran pou ou sè m epi w ap manje po do m? Hein w ap manje po do m sè m? Se pran m ap pran pou ou wi sè m. M di si fanm sèch la se pou l te lage foto ak videyo ak mesaj ou l t ap gentan kouri lage sa epi ou menm ou manje po do m ou chire do m sè m. Ha? Pa t bezwen manje do m sè m konsa. Chire sa konsa sè m. Pou ou m ap pran sè m. Ou wè jan m pa gen chans? Se chans m pa genyen menm wi sè m. Semèn sa m pa gen chans. M ap pran pou fi a paske yo woule l nan farin yo bat fanm nan. Fi a di konsa ke li pral rele m nan leta. Hum, m pa gen chans menm semèn sa yo. Lè yo pral rele m nan leta la, sa vle di y ap mete m nan prizon? Depi yo mete m nan prizon, mwen al nan prizon fanm oubyen nan prizon gason? Nan ki prizon y ap mete m sè m? Yo lage m nan prizon gason an fanm oubyen mwen menm? M t ap di lage m nan prizon fanm. Paske yo pa ka mete m, depi yo mete m nan prizon gason, gason yo ap vyole m. M pa nan prizon gason non mwen menm. Nan prizon fanm pou yo lage m. Nan prizon fi a. Aba pou vyolans k ap fèt sou fanm, mezanmi. Aba. Aba vyolans sou fanm. Se sa m ap mande depi maten sou entènèt la la. Epi fanm nan pa janm gen kouraj pou l vin demanti m pou l fè live. Se ti pòs l ap poste, se chawony l ap fè, poste ti foto bagay. Moute pou moute live sè m, men challenge ou. Moute live vin reponn mwen. Pa poste foto. Nan m pa vle foto a menm. Moute vin pale avè m, moute vin reponn mwen. Kote team Fedlion yo? M pa foure nou nan zen non men m konnen fò nou kanpe avè m medam mwen yo, mesye dam mwen yo. Nou pa ka lage m nan zen an pou kò m, konprann sè m. Team Fedlion m yo kanpe rèd dèyè m. Pa fè anyen. Al avè w zoumangay fanm sèch. Panse entènèt sa rele w je suis, panse entènèt sa rele w chè mèt chè metrès. Depi tan m tande w an fransè tout la sent jounen bonjou zizizizizizi ou konn konn pale fransè pase tout moun. Kote w t aprann fransè? Se fransèz ou ye? Ak te gentan genlè w ta pale tout fransè sa yo sè m. O a. Fatige avè w. On fransè fransè fransè. An kon ta pale fransè konsa. Mezanmi nou pa wè e ti blag mwen map bay. Si fi a te wè e trip map trip map bay fanatik yo plezi. Li tap pozel sou entènèt lan. E plezi map mete map bay ti blag fi a pran bagay la pou tout bon wi. Pitit m pa gen tan pou bagay sa yo non sèm. M gen marim pou m okipe. M gen marim. Nèg konn bat mwen tou wi sèm gonfle san anndan vant mwen. M pa ka di anyen. M te gen yon ex mesye m te fiyanse avèl. Li fè m kouri sèm kase tèt mwen wi sèm. Woule m nan mach eskalye wi sèm. Mesye m te fiyanse avèl la wi pitit. Ou pap tande zen sa sèm. M potko two atis konsa. M potko atis nan nivo sa ou konprann. Kounye a m atis, Christie poste m, Christie tag mwen, ou konprann sè m. Bon, e pa vre sè m, e pa sa w di, ou poste m, ou pa ban m vizibilite an sè m. E sa k fè m atis, paske ou poste m, pa vre? Se sa sè m. M potko tout atis sa. Kounye a Christie ap poste m, m vin plis atis. Yo bat mwen tou wi sè m. M sibi tout sa w sibi yo la. Tout agresyon, vyolans sa yo. Mwen menm nèg pa m nan te woule m, tout ponyèt mwen, jenou m, tout pye m, tout kò m te kraze sè m. Yo te fini avè m mwen menm. Ou konprann? Yo te fini avè m sè m. Antouka, mes amours, gen zen toujou wi timoun, m ap vin a zen wi. Tande? Zen yo dèyè. Gen zen toujou. Gen zen toujou. Ou konnen sè m, frè m, pa konnen. Gen zen toujou. M pral pran yon vè la. Gen zen toujou. Rès zen yo dèyè. Rès zen yo dèyè. M ap vin a zen yo pou nou.